Di nou sa, mobilizasyon an pa kanpe, mobilizasyon an, li te oblije mande pou nou pran yon tay, yon brek pou nou ta tann repons gouvèneman. E finalman, gouvèneman an poko janm di anyen e pou l rantre nou menm ki nan lari a. M ap di pèp ayisyen an, fò m di nou sa trè byen, bidjè ou wè ki la a k ap bay pwoblèm anndan chanm nan se yon bidjè depite ak senatè 49èm lejislati a te vote l pou te kapab satisfè prezidan Martelly ansanm avèk premye minis Laurent Lamothe. E fò m di nou sa, nou menm ki la, ki ap sipòte e pèp ayisyen an, ki kanpe ansanm avèk pèp ayisyen an. E lòt bagay tou, si se pa t 6 senatè yo ki te kanpe anndan chanm nan, lè sa a, bidjè sa a se yon bidjè ki t ap pase. Men finalman, apati de depa mesye sa yo anndan chanm nan, finalman, ou wè yo lage bidjè kraze zo sa a nan kò pèp ayisyen an. E prezidan larepiblik la ansanm avèk gouvèneman yo konnen trè byen ki enstitisyon anndan peyi a ki ka reponn a bidjè sa a. Yo lage yo nan men depite, yo lage yo nan men boujwazi a. Finalman, y ap tòtire pèp la pou l jwenn kòb pou nèg yo gagote. Nou gen egzanp trè klè nan men nou. Nou genyen dwàn, nèg yo lage l nan men Renold Bid. Nou genyen APN, nèg yo lage l nan men Hervé Fourcand. Nou genyen ayewopò ki nan men ansyen madan prezidan Martelly. Nou genyen OFNAC ki nan men senatè Lambert. Nou genyen minis komès ki nan men Nahoum. Nou genyen ministè anviwònman ki nan men ankò nan men ansyen madan prezidan. Nou genyen minis planifikasyon ki nan men depite Gary Bodeau. Se sa k fè y ap tòtire popilasyon an pou yo jwenn taks. Sa vle di ke chak mwa nèg sa yo se ranmase y ap ranmase kòb yo. Epi finalman, kiyès k ap peye po kase a? Se popilasyon an. E pou byen di nou, mobilizasyon an pa kanpe. Mobilizasyon an, l ap kontinye apati de vandredi 27 novanm nan, lendi 30, wi, eskize m, l ap kòmanse vandredi 27 oktòb e lendi 30 oktòb e mèkredi 2 novanm. E pèsòn moun, m ap di laprès la sa, pèsòn moun pa dwe pran lapawòl nan non opozisyon an pa bò isit nan sid peyi a. Pa de nou menm ki la e ki reprezante tab, ki reprezante òganizasyon popilè yo, ki la a wè nou figi nou, nou wè yo trè byen dekwa ke pou lòt moun pa al di se yo menm ki reprezante mobilizasyon an anndan nan depatman sid la. E n ap kontinye mobilize jiskaske prezidan Jovenel li gen 2 bagay devan l. Swa li remèt demisyon l oubyen li ale. Vandredi 27, n ap nan lari an pou nou manifeste kont bidjè kriminèl sa a, kont KEP pèmanan sa a ke Jovenel Moïse vle mete nan kòlèt pèp ayisyen an, pou ke se ti zanmi l ki vin senatè, ki vin depite, nou menm malere nou p ap ka depite, nou p ap ka senatè. Nou pral batay kont lame selès sa a ke li vle mete nan peyi a. Nou di non, nou pa dakò ak jan de bagay sa yo l ap fè nan peyi a. Se poutèt sa, vandredi k ap 27, n ap nan lari a, n ap tann tout moun. Batay n ap fè a, m toujou di l, se pa batay yon senatè, se pa batay yon depite, se batay pèp ayisyen an. Se batay ouvriye yo k ap touche lajan tibèkiloz. Se batay anplwaye revoke nan OAPCT yo. Se batay anplwaye CRN yo. Se batay moun sa yo n ap mennen jodi a. Se batay ti machann yo n ap mennen jodi a. Se poutèt sa, tout moun dwe akonpaye nou. Pwofesè lekòl yo, pwofesè lekòl piblik yo, jodi a, ki pa ka voye pitit yo lekòl, nou mande pou yo akonpaye nou nan lari a, pou nou pran beton an jiskaske Jovenel Moïse kite pouvwa a. Paske li moutre nou li pa kapab, li pa gen kapasite pou li tande nou avèk tout palman kowonpi sa a. Nou p ap fin pran Jovenel pou n kite l, nou p ap batay kont Jovenel, n ap batay kont yon sistèm. Yon sistèm ki pouri, yon sistèm ki pa an favè pèp, se yon pouvwa boujwa. Jodi a nou di nèg yo, nou p ap pran nan bagay sa yo. Se poutèt sa, vandredi, n ap pran lari a, n ap reyini devan Sentejèn avèk plas Damokay. Lendi toujou, n ap pran lari a, n ap devan Sentejèn e menm kote a avèk plas Dam. N ap tann tout moun pou akonpaye nou nan batay la. Batay k ap fèt la, se pa batay nou menm, se batay tout moun. Òganizasyon ki la yo, se RAFÒS ki se Rasanbleman Fòs Òganize nan Sid, se OSB, Opozisyon San Blòf, se Pa Ka Tann, se Pèp la Fache, Esklav Revòlte. e Konbit Nasyonal, se tout òganizasyon sa yo, e baz 30 septanm ki mete ansanm pou nou fwape kont vagabon sa yo k ap fè dezòd nan tèt peyi a. N ap di tout moun anba Vinta, tout moun ki dèryè fò, tout moun ki Prefèt, tout moun ki Simon, tout moun Fogas, n ap tann yo vandredi 27 nan maten pou yon kokennchenn manifestasyon pou n kapab bare lawout a Eliska Lòsi, Gwo Sonson, Asyèl Benjamen pa tounen vin mete babokèt lan bouch pèp ayisyen ankò. E jou sa a, se yon jou kote ke tout moun dwe reyini pou n vin di aba bidjè a. N ap di aba Jovenel Moïse, diktatè. N ap di aba Gabriel Fortuné, vòlè tè. E n ap di aba tout akolit li yo ki soti jodi a la pou maspinen pèp ayisyen. Nou di komisè gouvènman avèk direktè depatmantal lapolis la, resezi l pase Gabriel fè Alzheimer. Pase 4 moun Okay ki konnen Gabriel fè Alzheimer. Se Guy Astrel, se Ti Papa, se Likolèt, avèk se Clovis Evens. Ke nou menm, Gabriel, jounen jodi a, li pran pòz nan ti manifestasyon, Gabriel se chache l ap chache. Ke nou menm, jounen jodi a, ke nou di apati de 27, tout moun n ap tann yo devan CTJN nan. Ke nou p ap janm ka pran presyon nan men Gabriel, paske Gabriel se te e manifestasyon ki met Gabriel kote l ye a. Gabriel se yon moun fou l ye, Gabriel fè Alzheimer. E 4 moun Okay ki konnen. Ke direktè lapolis la avèk komisè gouvènman pa ka pran lòd nan men Gabriel pou di manifestasyon p ap sot Okay. Paske nou menm, nou deyò a ke pou nou chache revandikasyon pèp la. Paske bidjè sa, bidjè koupe kou sa, bidjè vòlè sa, gwo vòlè Gabriel avèk vòlè Jovenel la, mete pou toupizi pèp la, paske nou menm n ap nan lari a jiskobou. Pou rejwenn nou nan dat ke manm opozisyon an sot mansyone la a, e n ap di tout moun, piga yo pran nan pwovokasyon. Nou pa gen pou n pran nan presyon nan men pesonn, paske n ap defann yon koz ki jis. Nou mande tout pèp ayisyen an, tous les citoyens du département du Sud, pou rejwenn nou a la mobilisation générale. Nan jou k ap vin la yo, n ap pouse do Jovenel Moïse mete l deyò nan palè a. Lapolis, li gen responsabilite pou akonpanye nou, pou ban nou sekirite. Men se pa lapolis k ap di n ki jou, ki dat, ki lè pou nou pran lari. Fòs opozisyon an ap leve kanpe e n mande popilasyon an pou rejwenn nou pou pèmèt ke manifestasyon sa yo reyalize. E n ap ajoute pou n di, dans les jours à venir, toutes les communes à travers le département du Sud pral leve kanpe nan menm dat, nan menm jou, nan menm è. Yon fason pou nou montre Jovenel Moïse ke fòs opozisyon se li ki okipe peyi an, se li ki okipe département du Sud lan. Nou pa gen pou n pran nan presyon, nou pa pran nan pwovokasyon, n ap manifeste de fason pasifik, n ap mande elèv lekòl, etidyan, komèsan, kiltivatè, tous les secteurs de la vie nationale pou yo rejwenn fòs opozisyon an nan dat 27, 30 e 2 k ap vini la a, e nou sur e sèten ke n ap ranpòte viktwa paske la voix du peuple c'est la voix de Dieu.